Si yon fanm di w, ou tankou yon frè pou mwen, yow, sa vle di travay ou ta vle fè a s on lòt nèg k ap fè l, man. Yeah, friendzone se pa desten ke l ye mesye, se jis yon erè estratejik ke anpil nèg fè baz. E sa k fè li enpòtan pou konnen man, lòske w konpòte w kòm zanmi, fanm nan just trete w tankou zanmi. Sa w plante se li w rekòlte, pa gen fè kado nan vi a frè. Si w wè l trete w tankou zanmi se paske se sa ke ou menm ou merite, se konsa ke ou menm ou konpòte w my nigga. Pran swen w gad videyo a jiska lafen paske m pap ba w manti nan videyo sa, m pral ba w tout detay ak tout estrateji ou ka itilize pou sòti tèt ou nan etap sa ke w ye a paske l pa bon pou ou frè. Yeah, epi pou vin tounen premye chwa fanm sa san ke w pa menm bezwen fòse man. Yeah, n konn sa l ye deja mesye, se nèg ki gen, se avèk mal alfa nèg ki gen kouraj nan afè la, depi w pa gen kouraj pou fè tout sa m pral di la yo, ou mèt demaske w nan game nan paske yow! Game sa e pou nèg ki gen kouraj li fèt frè, si n gen kesyon kontinye poze mesye, mwen n pa vle kòmante man. Nèg si w pa gen kesyon, kòmante alfa alfa nèt nan kòmantè yo man. Ekri alfa alfa nèt nan kòmantè yo kounya mesye. Paske m vle wè gen kòmantè anba videyo a man. Si w poko abòne fè sa kounya, aktive ti klòch la retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man. Pa bliye mesye Instagram nan e sa l ye, ale sou Instagram, abòne, kòmante, pataje paske yow, fò n grandi kont Instagram nan tou man, e pa sèlman sou YouTube paske sou Instagram nan gen anpil bagay malè ke m lage. San pale anpil n ap rantre dirèk dirèk nan videyo. Premye bagay ou sipoze fè pou sòti tèt ou nan etap ke w ye a baz se sispann aji tankou terapis fanm nan. Kisa sa vle di? Pran swen pou tande sa m pral di w la. Si fanm nan toujou ap rele w pou l eksplike w pwoblèm li a lòt nèg etc bagay pou l ap di w men sa nèg fè l, men kòman yo deranje l, men ki bagay, men ki pwoblèm li genyen. Baz, otomatikman ke ou menm ou kòmanse reponn, ou kòmanse bay solisyon, ou kòmanse rezoud pwoblèm, la a m p ap ba w manti, ou pase kòm konseye emosyonèl, ou pran plas konseye emosyonèl la. Olye pou pran plas nèg k ap kreye emosyon pou di bagay konsa pa regade w, e pa bagay konsa w vin jere man. Gen anpil nèg ou wè k tonbe nan etap sa, e paske yo bay twòp atansyon, yo gen twòp tan man, nèg la pa gen anyen l ap fè, l pa gen anyen l ap jere man, ou konprann, se yon nèg k ap grate santi, e fè l gen tan l ap rele moun, pou moun ap rele l pou l gen tan pou l nan pale anpil, pou l pral pale de pwoblèm yon fanm genyen a lòt nèg. Yow! Sa e bagay ou pa sipoze janm kite rive w non nèg. Konprann pou w ap dyaloge a yon ti fanm w ap met may ou vle gen ti fanm sa kòm ti madanm ou bagay l ap vin pale w de lòt nèg bullshit. Pa gen bagay konsa frè. Konprann moun nan ap vin eksplike w pwoblèm l ap vin eksplike w pil detay ou pa gen pou pral reponn pou pral bay solisyon. Konprann fanm pa janm renmen nèg k ap vin pote solisyon k ap vin rezoud pwoblèm. Otomatikman ke w wè l ap vin prezante w pwoblèm li, sa se yon drapo wouj ke l ye. Sa w sipoze konsidere l kòm yon limyè wouj. Yeah, ou pa terapis, ou pa doktè, ou pa la pou pot solisyon, ou pa la pou rezoud pwoblèm, my nigga. E konsa w sipoze panse kòm etan mal alfa, man. Kesyon bagay kòmsi w ap vin pran pòz ti kè sansib, moun nan poko kòmanse eksplike w yon pwoblèm, pou gentan kòmanse pral plen ba li, pral di, oh, wow, kèt, etc. Baz, Jan w wè m di w la man, se met gason sou ou frè, lòske moun nan li menm l ap vin di w pil detay, pil lòbèy, just montre l ou konprann man, men pa al reyaji yon fason pou montre l ou vle ba l solisyon, ou vle rezoud pwoblèm sa yo ki l ap vin eksplike w la baz. E konsa game nan ye frè, yon nèg ki pa gen kouraj pou fè sa m ap di a la, k ap vin kite kè sansib pran tèt ou man, pou ap di yow, ou sipoze ba l solisyon frè. W ap sezi, w ap toujou demere nan friendzone. E sa k fè apati de jodi an la, lòske moun nan li menm li vin eksplike w pwoblèm, li vin ba w pil detay, di bagay konsa pa regade w. E pa sa w vin jere, paske baz, fanm pa janm renmen nèg kòmsi k ap vin pote solisyon, k ap vin rezoud pwoblèm, men yo just renmen nèg ki vin kreye vibe, nèg ki vin kreye emosyon, men e sa k fè m pote videyo pou nou, m plen ak videyo sou kòman pou kreye vibe nan dyalòg ou a yon ti fanm. Dezyèm bagay ou sipoze fè apati de jodi an la menn pou sòti nan friendzone ke w ye a, nan etap ke w ye la, si w se yon nèg ki sansib pou tèt ou, sansib pou valè w, sansib pou pèsonalite w vre menn, ou vle sòti pami les clowns, pami nèg kòmsi k ap jere game kwi sèl. Yeah, depi w pa gen kouraj pou fè sa m ap di la yo baz, se aksepte w se yon kwi sèl, vye kwi sèl grann ou konn genyen pou l met vye bagay kòmsi m ta di w vye lwil nwa bagay sa yo, aksepte ke w se li depi w pa gen kouraj pou sòti tèt ou nan etap Frendzone nan, man. Dezyèm bagay la, jan m di w la, se disponibilite, se sispann disponib. Kesyon pou moun nan ap rele w, li jwenn ou. Depi l bezwen w la, lè nèg ba w yon apèl la, di a m bezwen rele entèl la, m ap tou jwenn li. L ba w li konpoze apèl la, l tou jwenn ou vre. Ki bullshit bagay sa, frè? Kesyon bagay li bezwen sèvis nan men w, li gentan konnen. Yow, depi l al mande w tèl sèvis, w ap tou rann li li. Pa gen bagay konsa, frè m. Se sa k fè, lòske m wè yon seri de nèg nan etap sa yo voye tèt yo, nan kondisyon sa yo ye, man, yow, m santi m deranje, m santi m destabilize, paske baz, kòm etan gason k rele gason, gason kanson menm, ou sipoze gen chwa, ou pa sipoze yon nèg fasil. Otomatikman ke ou parèt twò fasil, ou twò disponib, moun nan rele w, li jwenn ou, li bezwen w nenpòt lè a l jwenn ou, man, li rele w a minwi, a 11è, a 1è l jwenn ou, man. Yow! Ki bagay sa, mesye? Se yon bagay m pa janm ka konprann non, man. Paske baz, kòm etan gason k rele gason, man, m pap ba w manti, otomatikman ke w parèt twò fasil nan zye yon fanm, li pap gade w pou yon kout pete, paske yow, bagay ki twò fasil pa janm fasil gen valè, frè. Twazyèm bagay ke w sipoze konnen pou sòti tèt ou nan friendzone nan, man, se fè fanm nan santi ke w gen lòt opsyon, my nigga. Yeah, gon seri de nèg lòske y ap met may sou yon ti fanm yo toujou vle kòmsi m ta di w, yo pa vle l fè jalouzi, yo pa vle kòmsi pale a lòt fanm devan l, yo pa vle lè yon lòt ti fanm rele yo la, yo pa vle pale a ti fanm nan devan. Pa gen bagay konsa frè, ou ka toujou pale a moun, pale avèk yon moun pa vle di anyen, pa sipoze vle di yon pakèt bagay pou ou baz. Ou wè sa m di w la menn, piske w ap koze a fanm nan la, kòmsi ou pa vle pale a lòt ti fanm devan l, ou yon ti fanm la ou pa ka fè l ti konpliman devan l, kòmkwa ou pa vle deranje lòt fanm nan. Ki bagay bullshit sa frè? Paske yow, yon nèg ki gen valè frè, li pa janm depann de yon sèl fanm. Kesyon bagay kòmsi m ta di w fanm nan santi se sèl li menm ou ka jwenn, ou pa ka jwenn lòt la. Yow, mantalite sa w sipoze retire l nan ou frè, ou sipoze debarase w de li paske baz, yon gason solid, yon vrè gason, yon gason k rele gason man, li sipoze fè santi li gen lòt opsyon, li gen lòt chwa paske yow, si w pa ka fè moun nan santi konpetisyon, atraksyon an ap bese. Men otomatikman ke ou fè l santi li an konpetisyon avèk lòt, si l pa prese, gen lòt k ap pran bak la, gen lòt k ap pran gidon an menn, yow! Lè sa may li ap travay, l ap kòmanse santi yon mache prese k gen nan li menm, l ap santi emosyon, l ap santi yow! Si l pa prese la, li ka pèdi tout bagay frè. Konpetisyon an jan ke w wè m di w la baz li fè atraksyon an ogmante frè. Katriyèm bagay la byen rapid, men manman penmba game nan mesye pran sann pou tande l frè, paske se pa anpil nèg ki konnen kòman pou yo fè l. Se fè fanm nan santi emosyon ki fò man. Yow! Yon nèg ki pa gen kouraj pou fè fanm nan santi emosyon ki fò, m pap ba w manti, li pap gen atraksyon, o final li pral di w li pa santi anyen pou ou, e lòske l di w li pa santi anyen pou ou frè, li gen tout rezon l pou l di sa, li gen tout rezon l pou l di w ke li pa santi anyen pou ou, paske yow! Ou pa fè l santi okenn emosyon man. Fè l santi emosyon nan ki sans? Se fè l santi prezans ou, fè l ri, fè l fache, fè l kòmsi m ta di w pafwa lè l di yon bagay, ou ka di w dakò ansanm avè l, lè l di yon lòt bagay tou, di l ou pa dakò, pa pè fè ti diskisyon ansanm avè l menn, konprann, ou ka wè l fè yon bagay la menn epi ou menm ou just di l bagay la pa bon, menm lè w te wè l bon, just di l li pa bon. E la m pap ba w manti, sa fè l reflechi, sa fè l panse, sa fè l kesyone ki rezon k fè w di l li pa bon an. E lòske pa egzanp ou ka di, a m gon bagay m t anvi di w tèl bagay sa yo, epi w pa di l sa w t anvi di l la, w di l wa gentan di l li, yow! Sa yo se emosyon yo ogmante, yo kreye emosyon, yo boulvèse may li nan yon degre ki egzajere frè. Kesyon bagay kòmsi m ta di w ap dyaloge avè l la, tout sa l di wi, tout sa l di se wi. Nenpòt bagay li di w la w dakò, pa gen pwoblèm. Yow! Depi w wè se konsa w ye frè w s on nèg k ap travay pou friendzone man. O final l ap di w li pa santi anyen pou ou paske baz, ou pa janm montre l ou pa dakò, ou pa janm montre l kòmsi m ta di w, ou pa janm fè l fache sou yon seri de bagay, ou pa janm di l yon seri de ti bagay, kòmsi, e pa kòmsi m di w al di bagay la, al di moun nan bagay pou derespekte l non, e pa nan sans sa ke m ap pale w. Men m ap di w, lè w di l kòmsi m ta di w, ou pa dakò avèk yon bagay. Li pa, pa egzanp, li ka di w fè tèl bagay pou li, ou di w pa konn kòman pou w fè l, men pandansetan ou gen dwa ka fè l. Li gen dwa di w, li gen dwa mande w nenpòt sèvis li te ye a men yow, ou ka rann li li yon lè, ou ka pa rann li yon lè tou. Ou pa ka kòmsi m ta di w twò fasil, twò easy, twò disponib. Konprann, ou pa ka kreye, ou pa janm kreye vibe, ou pa janm kreye emosyon, ou pa janm di sa w santi. Kesyon bagay kòmsi m ta di w gon bagay nan may ou anvi di moun nan epi w pè pou w di l li, ou pa vle l deranje, ou pa vle sesi a, yow! Pa gen bullshit konsa nigga. Depi w s on nèg k ap swiv King Love man ou sipoze met nan may ou Yow, sa w gen pou di a se di l, sa w gen pou fè a se fè l, sa w pa dakò, w pa dakò l, sa w dakò, dakò, konprann, lè w vle dakò, w dakò, lè w pa vle dakò, w pa dakò. Ou wè sa m di w la, men e konsa game nan ye, depi w pa ka jere l konsa, gade. Ou pa nèg ki ka kreye vibe, ou pa nèg ki ka kreye emosyon, se just aksepte ke w son clown epi dja. Senkyèm bagay la ki se dènye a pou n fini baz, ki ka pèmèt ou sòti nan etap clown sa ke w ye a, nan etap kwisèl sa ke w ye a baz, li pa lòt ke konfyans. Yeah, depi w pa gen konfyans baz, tout sa w wè m sot di w la yo y ap egal a zewo. Yeah, e konsa l ye menn. Tout bagay la, baz la e konfyans li ye. Poto mitan an, pilye a e konfyans li ye frè. Yeah, otomatikman ke w ap di, ou ka gen kouraj pou di moun nan non, se non. Ou ka di l wi se wi, lè pou di non se non. Ou ka rann li yon sèvis, ok, ou pa ka rann li sèvis tou, ou di non ou pa kapab. Men tout bagay sa yo, se konfyans k ap pèmèt ou fè yo. Paske m di w sa deja menn, sèvis pa kreye vibe, sèvis pa kreye atraksyon. E pa rann sèvis k ap fè yon fanm renmen ansanm avè w, k ap fè yon fanm aksepte ansanm avè w. Kesyon bagay nou, depi nou wè moun nan, nou gentan prè pou n rann sèvis, nou panse la, li pral renmen nou, etc. Yow, sèvis pa kreye lanvi, men se emosyon ki kreye vibe, se vibe ki kreye atraksyon, e se atraksyon ki kreye lanmou, frè. Pwen ba. On nèg ki pa konprann li konsa, w ap mache grennen tenten, w ap bouke fè zewo nan game nan, frè. W ap sezi wè lòt nèg ap make pwen sou ou, ou menm menm w ap bouke fè makak, paske yow, jan ke w wè m di w la, e konfyans k ap pèmèt ou gen kouraj, konprann, pou fè kontak fizik yo, pou takinen moun nan, pou pa dakò ansanm avè l sou yon seri de pwen, pou dakò avè l sou yon seri de pwen ke w dakò tou, sa w pa dakò pou di w pa dakò. Men depi w pa gen kouraj, ou pa gen konfyans menn, w ap dakò a tout bagay, w ap di wi a tout bagay, w ap aksepte tout bagay, w ap rann sèvis tout lè, w ap reponn apèl tout lè, w ap toujou disponib etc. Frè. M di n sa deja mesye, yon nèg k ap swiv King Love menn ki toujou ap jere game clown, k ap jere game zorat, k ap jere game kwisèl baz. Yow, ou mèt dezabòne a chanèl la, ou mèt dezabòne paske n pa mele a nèg zorat isi a men nou mele avèk nèg ki prè pou yo chanje frè. Mesye n konn sa l ye deja e pa tout bagay m ka di nan videyo men. On nèg ki vle metrize game sa w ap di, ou wè m ap di w la, ki vle sòti kesyon bagay friendzone nan pou sa pa janm egziste pou ou. Pou depi yon fanm gade w nan zye pou l di, humm! Nèg sa m pa ka zanmi l non, nèg sa pap janm ka zanmi ansanm avè m etc. Men m pap ka pran nèg sa pou zanmi, m pap ka friendzone l. Yow, anndan liv sa w ap gade a la ki rele Les 30 commandements du game. Yeah, liv sa m di w ki rele 30 kòmandman game nan, e pou sa l fèt, e pou sa l egziste menm. Kesyon bagay kòmsi m ta di w, oh n ap gade w e konnen kòmsi l ka vin fè nenpòt bullshit ansanm avè w bagay. Yow, bagay konsa pap egziste pou ou ankò, otomatikman ke w fin li liv sa w fin aplike l frè. Ou menm ki enterese pou achte l, ou menm ki vle jere game 100% nou vibe, 100% mal alpha, bagay high level man. Yow, link lan nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Ou menm ki enterese pou achte l baz, depi se Ayiti oubyen Sendomeng, ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi, baz ekri m sou WhatsApp sou nimewo telefòn sa w ap gade la, m ap jere w alèz alèz san presyon, ekri m sou WhatsApp, di m se liv la w bezwen frè. Kesyon bagay nèg k ap vin fè pale anpil, k ap vin di m bagay. Yow, m pa bezwen nan bagay sa yo mesye, ekri m, di m se liv la n bezwen epi m ap jere n alèz alèz san presyon men 100% mal alpha, rèd.